pral fèt avan. Gon deklarasyon k pral fèt avan, deklarasyon ofisyèl. Ap genyen de twa moun ki pran lapawòl. Men nou mande nou silvouplè, n ap retounen, fè yon ti bak, fè yon ti tann. Fè yon ti tann silvouplè. Nou konprann angouman nou, mwen konprann e sa nou vle pote avèk Neyemi an. Men tanpri, ann tann siyal la. Mèsi. Clément, ann ale pli rapid. Aktyèlman, nou devan pak Mayas la la. Nou devan pak Mayas la la, kote ke popilasyon an ap depoze yon jèb de flè, egzakteman nan andwa kote jounalis la te pran asasine a. Se devan, aktyèlman nou devan baryè prensipal pak Mayas la, devan stad la, devan Mayas. N ap kontinye, dakò, toutalè. Mèsi. Ok. Nou. Ok. Mèsi. E Rubens, premyèman, jan n te di a, se limyè a senbolize le grand architecte de l'univers, le Yahweh Yeleshua. Lui qui voit et qui entend, omniscient, omnipotent. Le Dieu de Jacob, le Dieu d'Haïti, le Dieu des Mirbalaisiens de Néhémie. Nous réclamons de toi ta justice. Nous réclamons de toi ta justice. Notre Néhémie, notre frère, est un innocent. Nous ne voulons pas accepter ce genre des actes crapuleux. Les assassins sont dans la ville. Ils assassinent Néhémie aujourd'hui. Demain, qui ils vont assassiner? Mazarin, James Dorvil, Loudens Méus, Mirabeau Louis, Israël Rocher Claudy, les joueurs de la SM, les fans de Réseau Panique, les dirigeants de Monsec, ceux de la Cour. Ceux qui réclament un changement réel dans ce pays, le départ de l'incapable Jovenel Moïse. Ils assassinent notre frère, notre ami. Nous ne voulons pas accepter ce genre de crime dans cette ville de Benoît Batraville et de Chalmaille Péralte. Notre fameux, le fameux Jean-Philippe II, le Grand, le signataire de l'acte de l'indépendance de Gonaïves. Encore une fois, ce sang nous sert d'engrais pour réclamer le changement réel. Nou bouke wè pitit nou, madanm nou, vakabon k pa konn ekri, vakabon k pa konn li, paske otorite, se yo menm k ap kouche yo, se yo menm k ap ba yo djòb, se yo k ap fè tout bagay pou yo. C'est ce système que nous voulons changer. Mes frères, Mirbalaisiens,.